Baw, baw, kòman nou ye, kòman nou ye? E so, jodi a la m vin montre nou kòman pou nou ajoute token Petronpay la sou Atomic. Ok? E nan yon ti tan rapid la n ap fè l. Rapidito, baw, baw. Tann li mache, n ap tann li mache. Rapid vit. Ok, la, yo mande m pou m antre modpas, men kon modpas konsa m te mete. Ok. Tankou la, n ap fè rechèch, nou pa jwenn Petronpay. Gade mwen, Petron. M pa jwenn ni. Pandan nou pa jwenn ni, kote yo di nou add token nan, add custom token, klike la. Lè m fin klike la, mwen klike la ankò. Kounye a la, kisa pou fè? W al pran link kontra Petronpay la, ou mete l la. Ou konprann? Mwen, m te gentan kopye l deja. M te gentan kopye l deja, m ap annik lage l la. Depi m lage l la, ou pral wè tout bagay moute nèt. Ou konprann? Tout bagay moute, menm kote a m di add token. Wè non, lè nou fin add token nan, e m pral gade kòman nou ka retire l sou Uniswap, ok? Baw.